Yo sa pede banm dezòd nan fucking peyi sès men. Monchè wè m ap sèl jere bagay yo monchè bay tèt li nan gwo kò nan ti m pa konnen man shit monchè ap pede pran kòb mwen ap fè makak man. Yo, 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 tande, tande. Wè, ekip mwen. Tande, Jimmy, Jimmy. Manzè prèske fè m fou, man. Manzè prèske fè m fou, man. Ou oblije ap kouri dèyè l, man. M jwenn li ap kouri, li di m se ou k ap kouri dèyè l avèk yon zam, man. Mafya, m t ap pete do pye manzè. Pase manzè pa bay respè, bro. Manzè pa bay respè, man. Tande, kote w wè manzè fè la, zo? Oh, papa. Pou efò, pou efò, baz, poko frè m. Tande, tande, ou konn tout bagay, ou konn tout sakrifis nou fè. Non, m pa konnen. Tonnè kraze m pa konnen. Ou pa ka konnen kijan Etazini ye. Pou pran yon zam w ap kouri dèyè yon fanm ankò. Yo kwit wi. Dat sa, kote oh. E kote pen an? Ou pa t di m ou vle pen an? M pa t di m vle pen. E apa, apa, apa pran ladan an? M pa pran ladan. E sa k koupe a? An ok. Ou konn lè moun konn ap fè manje. Yo pa gad si l gen sèl. Banm visye. Visye. Kote yo met kouto isi a? Chache. Nan men mwen nou konn mennen gason la wi. Kay mwen la. Kay mwen la. Talè. Talè, talè. Fig mi, manba, pen. Wi, m fon sa yo rele a kolab. Kolaborasyon. E pa lakay ou ye la non m ap di w sa. Lakay mwen ye la wi. Kay tonton mwen ye. Kay tonton, kot tonton nan? Talè m pa frape fè nan vizaj ou. Kay matant, foli fanm. Ay! Ay men nou konn kijan fanm amerika ye menn. Pou ap kouri dèyè gran fanm avèk zam nan peyi isi. Manzè prèske fè m fou Jimmy. Manzè prèske fè m fou man. Kisa l fè w menm? Kisa l fè w menm? Yo, pandan m ap vini m tande manzè ap pale nan telefòn a yon nèg. Distans pou m kouri al pran zam mwen, m wè manzè e vole l ap vole. M t ap pete do pye manzè so. Ban m di w frè m. Ou wè gen fanm, a bagay zam sa, se polis li t ap rele pou l fè yo arete w, yo flanke w lan prizon. On fwa, Tonnè kraze m, frè m. On fwa, on fwa, pase. E ou wè m te pral wè w, m pa t ap ka fè anyen pou ou lan prizon non. M pa t ap bezwen w vin wè m tou, paske, yo, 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 yo. Ou wè lè, kote, ou wè kote gwo sa mete ba, se madanm ou frè m. Silvouplè, tanpere w bro. Tanpere w. Se paske nou youn renmen lòt ki fè nou marye. Li ka stil toujou ap pale, se vre m konnen w ka fache. Men w pa ka prale zam sou li. Men poukisa e pandan m ap vini an l kouri fèmen telefòn nan? Si ou p ap regle anyen serye nan telefòn nan, poukisa ou pa ka pale like lè mwen la? Monchè ann antre men. Monchè nou pa ka pale bagay sa pa ka rive menm. Baz, e madanm ou li ye menm? E madanm, baz, m swete lè fanm nan vin la baz, ou tanpere w frè m. Bagay zam sa, bagay zam sa, depoze l de kote menm. Sou moun. Foli fanm, foli matant. Pou yo gen pou nou bay nèg moute sou. Men son fanm mwen cheri. Gade touye lòt mesye. Jan w alèz pou koupe pen an. Ou alèz. Mwen wap pale tankou se repwoche m. Kòman se pa repwoche men wa sonje sa w te fè lòt bò a? Kisa m fè? Ou lè w vin kay grann mwen lòt bò a la. Ou alèz wap koupe pen. Ou pa manje alèz lòt bò a? Wap koupe pen tankou se lè vagabon ap tranche m de bò. Lè w vin lòt bò a ou pa manje alèz? Ou menm? Ou janm kite m manje lòt bò a? M pa konn kite w manje lòt bò a. Talè, ou pa manje lòt bò a ankò? Fè lang ou touche non. Fè lang ou touche non. Di m pa konn. Poutèt se pa sa m fè, m ta m fout fè w ale. Sèm lave ti vyann sa byen vit pou m fè manje pou pitit pou Dodo. Si m pa fè manje sa, mouche sa ap bat mwen anndan kay sa. Souti yo di m tolore m. E pa fòt mwen non papa, konnen son pitit mwen, mwen anpil m sitirèz. Men menm vyann nan pa ka dekole. Bon depi maten mwen te fin vyann nan frijidè a, m pa kapab. Ki radòt sa, kote vye chodyè yo ye la, m ka mete vye vyann sa. Mouche sa depi l vin pa renmen sa l ap bat mwen wi mezanmi. Gade, men nimewo sa, nimewo sa m ap pale avè w la, a kou, men li. Mezanmi, w ap ka fè, w ap ka fè. Wi, mezanmi, mwen se menm. Wi baby. M wè yon ti bagay moun vin manje Se premye moun mwen vin kay moun ki wè konsa. M wè kòmsi moun depi moun vin manje lakay ou, dekonpozisyon anvi pran sou plas. Se nòmal wè mwen depanse m achte yo wi. Anmen, enben konsa tou wi, grann mwen konn depanse. E grann, e grann mwen, Sa manman fè? E grann mwen avèk mennaj li wi ki konn achte bagay lè w vin lòt bò. Talè, sa se la? Grann mwen a mennaj li ka achte bagay met lòt bò a, ou pa konn achte bagay met lòt bò a. Mwen m poko ap travay. Wè Lovely la, Lovely la m tande l gon sèl foli wi m pa ka leve m pap fè anyen nan America l ap chache travay isit pou mwen. Nan, lò te di manman m ki nèg la, manman m nan nonm vre? Ou pa nan griyen dan avè l. An te di manman m nan nonm vre? Non l pa nan nonm non, w ap gentan konn jwenn. Ou ka fè alsiyis pase grann? Se kiyès? Oh love chérie. Manman, kòman w ye? Nou la baby. Antre non chouchou. Ay. Pitit mwen la. Kòman w ye man? Mezanmi m pa janm tande w pitan. M la wi man. Ou bèl wi chouchou. Mèsi. Wi chouchou. M fè w pase wè w. M byen kontan. M gen lontan m pa wè w, m pa wè w wi. Ou bèl, ou vrèman bèl chouchou. Mèsi man, mèsi. Ou pap chita baby? Wi m ap chita wi. Enben ok. Yeah. M te gen yon bagay m te vle pale avè w tou man. Vin chita non pou nou ka pale. Ok chouchou. Ann la kont mwen. E wè l fin foure m nan chanm mwen an la. Ou wè mari l vini la, e fè ti manje. E sa k fè m renmen lè misye vini tou wi. Ou wè gen bon ti manje k ap fèt. E sa w renmen visye. Non. Te la, ou jèn ti gason? Ya, mwen. Ou jèn gason? Mwen, Rockstar, lòt lòt bò a. Kounya la mesye, pou m ap voye kòb mwen ba manman, pou manman m ap pran kòb mwen pou l ap okipe jèn timoun. Men ou menm menm se sa w renmen. An ba, an ba leve mwen. An, sa, sa, Ki lè w kite visye? Sa m ba leve mwen. M manje m bwè, m manje m bwè. M pral nan veye. M ka ouvri yon sèl foli jalouzi. E kòmsi, e kòmsi granmoun. Non cheri, manman m se granmoun li ye. E granmoun manman m ye. Epi man, e pa bagay kè kontan non. Kot Dodo li la? Dodo pa la, l al ka matant li, swa matant ou tonton l, antre de m pa konnen. Oh, ok. Man, m ap pede rele Dodo nan telefòn. Li pa janm vle pran apèl mwen. Oh. Dodo pa rete sou mwen ankò. Poukisa bebe? M pa konnen poukisa. Ou konnen Sa w gen avè l? M pa gen anyen avè l. Ou konnen m t ap chèche yon travay pou li? M jwenn travay lan pou li, so li apwouve. M ap pede rele l nan telefòn pou m ba li nouvèl lan. Men l pral pa pran telefòn mwen. Enben li pa konn si sa ou t ap tcheke pou li ou kòman? Nou gen pwoblèm? Ok man, admettons se pa sa. Men kanmenm li ta pran apèl mwen, m se mennaj li. Ya, m konnen. Enben sa pou m fè la menm, kòman bon, kòm li ka matant li. Pa gen pwoblèm chouchou, bon m renmen w, m ap pale avè l baby. E pa lòt fi l genyen non gèlè se kòman, ou konn Dodo se moun ki vakabon, nan mache nan, ou konprann? Yo menm granmoun, m gen mennaj ou gen mennaj ou. Alò m pa konn si w gen mennaj ou. Kounya menm vye ou wi. M pa menm konn gen mennaj. Kòm bay mennaj la cheri. Gade m byen non, Dodo gade m byen. Non, kòm se pa nan sans masisi non, kòm si se tou gen mennaj fi. Pa mennaj fi, mwen son fanm mwen gen mennaj fi. Son fanm mwen pou gen mennaj. Kounya koko m ou vle wè la? Pou m gade m wè se Ou ras kabrit ou Dodo? Non pou m gade m wè w ap di. M fanm mwen. Gade fèy bèk li. Non. Non la Dodo. Ok. Ka met men sou ou la tou. Atò. M ap gentan ale. W ap gentan ale? M ale papa. Men Roody la pa fè non. Tèlman, lè, e, m di w sa. Lè vakabon fout manman m gwòs, pa vin avè l. Epi m bezwen pou pale avèk Dodo plis. M gen 5 an ansanm avèk Dodo. Dodo pa janm kòmsi panse pou fiti mwen ansanm avèk li. Dodo moutre m kòmsi l pa vle m ankò. M pa konnen si se paske m vin pa ba li ase. M pa konnen, m pa vrèman konnen man fò w pale avè l pou mwen. Non pa di e paske w pa ba l ase. Ou konprann? Pa pale sa. Dodo gen dwa timoun tou, ou konprann? Se yon timoun ki fèk vini, ou pa konprann bagay sa yo. Li gen dwa manke matirite tou, ou konprann? Men ou konprann depi se mwen menm ki pale avè l chouchou, paske se yon timoun ki tande m. Ou konprann? E l respekte m tou. Depi m pale avè l, m kwè tout bagay ap nan plas yo. Men man 5 an wi. 5 an. Wi, m konnen 5 an pa 5 jou. Yeah, bagay pou Dodo te dwe ap prepare maryaj ansanm avèk mwen. Enben ou konnen chouchou, maryaj isi pa fasil. Fò l byen konn youn lòt pou nou kapab rive maryaj la. Ou konprann doudou? M pa vle w fatige, pa ba tèt ou pwoblèm chouchou. Depi paran w gason renmen w, ou mèt fè tèt frèt. Ebyen m konte sou ou wi man. Oh, ou mèt konte sou mwen chouchou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M prale man, pa bliye di l pou mwen yo apwouve li. Ok. Li pa vle pran apèl mwen, m oblije ba w misyon an ba li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok man. Pa gen pwoblèm. M ap fè sa my love. Ok man. Pase bòn jounen avèk Jezi. Mèsi, ou menm tou man. Ok, bon m al ouvri pou ou chouchou. Dakò, mèsi. Ok, salye m wi. Ok. Mèsi wi man, m te kontan wè w. Mwen te kontan wè w tou bebe. Pridan nan lari a cheri. Mèsi. Ok chouchou. Manman w la nan bò sa. Pa vin dan moun ap man bebe. Depi wè moun nan pase 60, 50, 60 an, moun sa pa nan gwòs ankò. Kounya grann e bwa l ap boule. E ou ka, e ou ka gwòs fanm mwen m ka gwòs fanm. Kòman gwòs fanm nan? Ou fanm byen m gwòs fanm. Dènyèman m gwòs e tire mwen tire l wi. Visye. Ayiti pou ti manje a papa. Ale mwen vle papa mwen. Ou ba yo 2 ak nan kay 2 visye wi kot kleren an. Pa son kleren dèyè tèt mwen la. E yon dat pou ta abite nan kay ke 2 visye. Humm. Bondye o. Kòm oblije pale a Dodo wi kòm dam nan jwenn travay la pou li. Pase Dodo bezwen travay. Pa renmen Dodo pa renmen dam nan non lap swiv li. Pase lavi maryaj isi pa fasil. Map pale a Dodo ma netwaye ti vyann nan. Paske ti vin pa yon ti manje sa lap bat pou met sou li. E m pa ta renmen nonm sa fè bri nan tèt mwen pou mwen. E son nonm m renmen anpil. Tout moun ap pede joure m dolote, m dolote Dodo. Pa dolote m dolote l non. Lavi pitit gason pa fa e pitit pitit pa fasil. Vyann nan poko menm deglase men map fann li radòt vyann nan. Mal fè ti manje a. Nan nan kote vye kouto a la gen la. Ma prepare ti vyann nan la, m bouyi ti bagay la pou li la. Lè l vini la manje l. Mezanmi oh. Nan kote Dodo dale. Dodo ka tonton li sinon matant li. Dat map tann kouzen la li pa janm vini. Bon nan ki tan lap sòti la letènèl. Men sa mwen mache ale. Wi. Ya nan pwoblèm m chita fèt m tap tann moun. Kouzin cheri kòman ou ye? Oh kouzen. M la wi men. Mezanmi dat m chita map tann ou la. Yo plis konnen lari a men avèk fucking bagay limyè sa yo, limyè wouj, ou konnen ou pa ka boule limyè boutik. Dat m chita la gon fredi la kouzen. Ah eskize m kouzin, sak genyen menn? Ou rele m, mwen depi ou rele m sak gen wap ban m yon ti kòb? Ah kouzin nou nan pwoblèm. Ki pwoblèm nou ye menm? Ah ou konnen mesye m avèl la sa m tap viv avèl nan kay la. Menm nèg la wi? Wi. Eh sak sa lòt fwa la menm? Ap banm pwoblèm, m pa ka pale nan telefòn wi. Nenpòt moun ki rele m, te mèt gen moun ki rele m pou. Pa di m li ba w kou non kouzin. Pa di m li ba w kou non. Oh avè l e pye m e bon pye m ki sove m wi. Gen la granmoun. Anmwey la frèm. Kote w pral la? Kote w te ye la Dodo? Avan w vini w pou al nan sòti kite w al bò dife a. Kote w te ye la Dodo depi maten map rele w map chache w m pa wè w la. M t al kay. Kay ki bò? M t al kay ton Enòk, mant sesi sela. Bon depi maten Evelyne vin la. Bann gwo manman. Oh men depi mat, depi mat, depi maten, depi maten tou, dat, depi granm maten ou met yon vyann deyò deglase, men, men, men mwen. E dam nan te vin la m tap pale avèl wi ki fè m pat gentan fè manje a. Ki dam? Ki nou, nou, ou nan chita nan. Madanm ou an mennaj ou a. Ki mennaj sa? M pa nan love li non mwen. Kouman ou fè pa nan love li a? Bon pou mizè love li pase avèw ou men ou pa nan love li? Ki mizè? E li ki te banm tete? Ki mizè l pase avè m? E li ki te banm, e li ki te banm tete? Ou gon lòt fanm ki fè ki fè wap choute, wap choute Lovely a. M pa gen lòt fanm non. Lovely a, Lovely kòmanse twò bagay. Dodo vin chita m pale avè w, dam nan te vin kote w la. Kareman Lovely ap vin rele m pale. Oh pawòl enpòtan. Kòman ou pat bezwen Dodo, ou pat bezwen pale avèl, Dodo pa di, wa di, si wap nan yon pye bwa ou pa make l. M pa make non. E pa sa, mwen gen kèk la, pa panse kay wa sou Elik make m, Elik mete m nan lavi fi wi. Li pote w nan lavi fi, gason, fanm konn met fanm nan lavi fi, lavi gason nan lavi fi. Mwen ka lanmède pitit moun yo konn wap vin chante m bòt. Li kouri dèyè m avèk zam li. Ah monchè, wap gate sanm, vin a tout kè kontan wap gate sanm. Vin a zam. Wi, li kouri dèyè m avèk zam li wi. Bon pye m ki sove m la. Men, ou konnen m pa renmen antre nan fwaye moun, m pa renmen antre nan bagay relasyon moun. E kouzin mwen ye, si w mouri mwen k ap pèdi. Menm jan nèg la e nèg ou l ye tou. Paske lè w bon avè l, ou bon avè l. Ou konprann? Men si bagay zam ladann kouzin m, Se yon lòt ka li ye, m ap gade l konsa, non mwen. Yeah, m just vini tankou la, si w te ka al fè yon pale ansanm avè l pou mwen. Isi, Amerika, isi Amerika cheri, Amerika e pa Ayiti w ye la, wè isi pi rèd ke Ayiti menm, wè fè dlo prèske koule nan je m. Ki bagay kalme sa? M pa vle al rele leta nan kot bagay sa yo konnen. N ap prepare yon plan pou li, sista, m pa konnen, m vide misye atè. Oh non kouzen, non, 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 sa pa ladann, sa pa ladann. Ah men mwen, m pral parèt, m pral nan la, non, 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 sa pa ladann. Anben sa m di w. Mwen, nan mwen di. Mwen mwen la te vin kote w jodi a la wi frè m. Tande m, tande m frè m. Lovely te vin kote w la wi. Li te mande m pou ou, m di m pa wè w, m pa konn kote w ye. Espre m fè m pa janm reponn li wi. Espre m fè menm. Li di m li jwenn travay la pou ou wi. Li jwenn travay la. Mwen m te di Lovely m pa nan bagay sa yo. Ou pa nan bagay sa yo? Ou pa pral travay ankò? Non mwen, m di l depi travay, m te di l wi kanmenm pase li ta, ou ka wè li t ap anmède m, li t ap nwi m. M reziye m, m di. Mete sa la, pandan nou pale Paul, mete bagay la m ap gade afè m w ap vin vire l la. M di l, m di l, m di l wi anba fòse men apre sa m te di l, m te di l depi li pa mete, depi li pa mete yon bon, yon aplikasyon pou yon bon travay kòmsi k ap enterese m, m p ap travay. Bon, kòman w fè konnen li pa mete yon bon aplikasyon pou yon travay? Kòman w fè konnen? Lè fini e Lovely k ap fòse m travay wi. Ou wè m ko mati? Ou byen fèt. Ou wè m mati pou m travay la? Ou byen fèt Dodo. Rezon nan pla men w. Poze tèt ou kesyon, se pa radòt fò m tande wi fò m kòmanse travay pou m fè kòb sanble Lovely pa pale pou l pa pale oh wi menm fiyanse n pa fiyanse e kòmsi Lovely gon lwa fiyanse k ap bat li bò kou. Dodo ou konnen tout fanm renmen sa pa kesyon lwa fiyanse. Li gon lwa maryaj. L antre w isit li fè tout kapab li fè sa l kapab avè w Dodo. Lovely ta marye, Lovely ta Lovely santi l ta Dodo tout fanm renmen maryaj, tout fanm renmen pote non maryaj Tout fanm renmen marye, tout fanm renmen marye men Lovely pa wè si l marye avè m li mal marye. M renmen l wi, m toujou renmen l wi. Li pa fè m anyen non, sèlman jalouzi l ap fè wi. Oh sa pa ladann kouzen non. Ou konn America kòman l ye. Yo pap kenbe m monchè. Non non kouzen kouzen non non non. Non non non. Ok yo mèt pa kenbe w mwen k ap pèdi. M pa ladann m pa nan koze sa. M pa ladann. Wè ou fè m cho. Wè ou di m frèt ou fè m cho. Bon se tok la m rele w, ou te ka al fon ti dyalòg ansanm avè l. Ki bagay dyalòg? An rale zam sou ou e kouzin ou di dyalòg kouzin. Li pa t ap tire m vre. Li pa t ap tire m. M konnen yon moun bon kè l ye. Ou konnen mwen menm ya sa m se fonksyone. E si men chape. Avè di sanl kite non, sanl kite l cho avè di wap konprann non. Lè bagay sa ou pa rele m kouzin. Lè bagay sa bagay menm. Non, ou ka al fon ti pale ansanm avèl pou mwen. Sa m pral di, sa m pral gade l nan figi ki rale zam sou ou. Kouzin se pou sa, ou genlè mèt ale, ou mèt ale kouzin, ou mèt ale. Li pa wè si li marye avèm lap mal marye. Kòman lap mal marye a? Ou li pa wè m minè? Kòman w minè a? Kòmsi m poko ka mesye. Ou pat konnen minè w te ye, ou pat konn sa? Non, m ti jèn jan m ka fè ti renmen ti renmen ti jèn gason. Wap mouri se tande papa. Li santi l kòmsi li ta madam. Love li santi li ta madam, li ta marye, li ta. Ou wè nou menm gason, ou wè nou menm gason, e vòlò nou ye wi, pou mizè tifi a pase avè w, li gen 5 an avè w, pou jounen jodi a la, al wè kèk rapya ou jwenn deyò a wi. Al wè kèk rapya ou jwenn deyò a k ap pran nonm ou, k ap ofri w lajan, k ap fè tenten avè w, ki fè sa, al wè kèk rapya. Pa mennen rapya nan pòt manman w ankò tande frè m. M ap mennen l la. E pa lakay mwen w ap mennen l tou. Mennen l yon lòt kote, mennen l ka tonton w, se nou ka matant ou, kòman yo rele l la. Antoulèka, lè w wè Lovely vin la, di l mwen kite avè l. M pa pot pawòl ou chouchou. M pa pot pawòl pesonn. M pa rete avè w ni a Lovely. M pa manje ni nan bòl Lovely ni bòl ou. M pa t konn renmen an, m pa byen konn gate a. Sa w renmen Lovely konsa? M wè w renmen Lovely plis pase m. Egzakteman, fò m renmen Lovely pase w, li ban m love. Se pou ba l tèt, ba l tire l, non, non, non. Ba l tèt monchè, e ba l tèt moun sa, depi moun nan ap pral zam sou gen valè nèg ki gen nan lari a, men valè bòs dyaspora ki genyen, nèg la ba l tèt. Bon si e li m vle. An la pral zam sou l ap touye w. W ap mouri pou lanmou. W ap Romeo. Romeo Juliette. Èske kòm gen avè l ou panse si l t ap tiye m li t ap gentan tiye m deja? E mak sa k nan figi w la, e pa li menm ki ba ou yo? Non, se pandan zong mwen ban mwen, e pa li menm. Ah, m konnen, ou konnen ou di kouzin, kouzin sa, kouzin ou konn m ap reyaji kouzin, ou konn sa klè. Se mwen m te vin, m te vin pran randevou ansanm avè w, m panse tankou la ou te ka al pale ansanm avè l pou mwen. Ki bagay pale sa? M pa pale a gason non men. M pale avè w kouzin, m pale a fanmi, m pale a brother. Ebyen ok kouzen, ou mèt ale. Ah, m ale, m ale, ou gate sanm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sa k jere m a fè w konnen. Ah ok kouzin, m kontan wè w. Mwen menm tou kouzin, dakò. Salye matant mwen mwen. Men di l ou pa fou kò isi di. Yeah, wi. Ou konprann? Alò si w pa ka pale avè l mwen ditou ditou. M ap pale avè l. Ebyen ok. Ou konprann? M ap pale avè l a karaktè gason gason. M ap voye nimewo l la pou ou pou rele l pou randevou a men pa touye l kouzin. Men bagay li la fache pot pou mwen. Kounye a si w ap ba l konnen l ap pote w mwen ankò. Ou defo. M mèt defo. Manje legim nan san diri. Mwen ap manje tou dodo, m pa ti. Anmen lè ba, wa, Dodo pa anmède m, tande, pa anmède m, pa anmède m. Nan men leve al fè diri a. Si w bwote w al jwenn tonton, si w al jwenn matant ou, kòm, kòman ki non li a, m pa byen konnen, pa anmède m tande. Fò nou fè yon antant, fò nou fè yon antant pou sou sa, pou nou konnen èske se matant nou ki oubyen tonton. M pa byen konnen anyen, chouchou, m pa byen konnen, pa anmède m. M pral moute dife a pou m met yon ti sòs la, pou yon ti diri nan frijidè a, mwen zavèl pa anmède m, pou m fè yon ti sòs, pa anmède m. Sa m di w la l enteresan, fòk nou fè yon chita pale nan fanmi an pou nou konnen. Nou tout se menm. Èske Rockstar se yon fi oubyen si se yon gason? E tonton li ye, yon matant ou, poze kesyon, pa poze m ni. Jan tan Enock vin ye la, nou pa ka konn si l fi, si l gason. Lè m al lòt bò a, l ap pale avè m, e de règ nèt wi. Oh, li wè kilòt li ye. Ki sa ki nan djòl Dodo a mezanmi? Ki sa Dodo ap di la mezanmi? Nou menm nou ap sa nou tout fè dife. Mwen al fon vire tande man. Dodo a sa ou di mwen, sa m di w love la vin la. An man, m di w di l m kite. Yo bon di m pa. Pa touye m. Men sa mwen pa sa mwen pou jwèt non depi ou di m pale m ap pale avèl men gason gason si m ka met men nan kòlèt m ka met men nan kòlèt li tou. Enben ok kouzen, pa gen cho. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Pa gen cho. Mezanmi, gason gen kriminèl mesye. M ale pale avèl la bal tèt. Oh, lè w touye l la avan m prale. Sè, antouka m pa ladann, m pa nan lanmou a moun. Lè pa fè m anyen. LN Sound Studio. Pouki ou pran kè m ou chifonnen l pase latè. Relasyon sa met nan bouch mwen yon vye gou anmè. Lanmou sa fè m pase plizyè moman sur latè. Jan m te kwè nan ou fè m pè kounya se chak jou nou nan gè. M vin wè nan relasyon sa m pa gen pyès enterè. M vin regrèt paske se avan mwen t al afè. Monte sou mwen, pa nan pale anpil ankò. M ap vin kote w talè, mwen ti jan okipe la, m pral jere yon bagay la, m ap vin kote w talè. Talè. Sa e pa crush lan? Heheheh! Jan m anvi pale avèk crush lan. M al tante chans mwen papa. Coucou. Hey. Coucou. Yon timoun. Sa w fè la pou kò w? Pa sou sa ou menm. Bèl black. Eskize m wi. Cheri talè, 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 talè. Mon ekspedisyon pa timoun, aprè lo talè. Oh, oh, men rele m ekspedisyon. Men kaka. Ou konnen m fanmi? Non. Natirèlman, nòmalman, klèreman, ou pa konnen m, mwen, mwen m konnen w. Bon, m pa bezwen konnen w tou, m pa ba w manti. An nou pa ogmante tansyon, ou konprann? Yeah, mwen m pa bezwen konnen w tou. Bèl papi, m toujou ap gade w, m toujou, oh mon Dieu, jan w mache, ou wè la aktyèlman pa la, vwala Hey! Kado kaka, ou sou serye oubyen? M ap rele w nan yon minit cheri, ban m yon minit, m ap rele w back, m di w m ap rele w, talè, talè m ap rele w cheri. Talè, ban m yon minit, m ap rele w back. Kiyès ou ye? Kòman sa w fè la? Bonjou mòde. Bon, apa moun pa mal pou yo antrave isi a. Ou wè m chita la w ap mande m kot manman m. Non, m wè ou gen ti vwa granmoun wi. M wè ou kò nan pak konsa. Yo deja, yo pa mal pou pran timoun isi non, nan peyi isi la. On kadè la ou ka ap mache la pa ou pa ou. Mwen te di timoun wè. E bon timoun ou ye? Ou wè m sanble yon timoun? Mwen. Gade w tete mesye, dantis ou ye? Aba la tout dan nan djòl li, li pa timoun non. Ka djòl moun pa, talè m pa fè nan moun pou ou la. Sa gen ta fè nan nan moun. Mwen pa ka soti kote w soti w ap vin ouvè bouch mwen. Mwen, e adrese m t ap adrese avè w kòmsi pou m. Adrese m pou kisa? Pou m ede w, m panse kèk anfan. Kounya la, ou jèn fi. Kounya la, m ap verifye. SOS ou ye? Kounya la ou nan nèg. Kite m pale, kite m pale w de mwen. Ey, non, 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 ey, pa pwoche sou mwen non. M pa menm bezwen pale, m pa, m di w sa deja, m pa konnen w, m pa bezwen konnen w. Kòman w pa bezwen konnen m nan? Voye w, voye w. Gad bèl ti gason, bèl bab. Pale avè m, ban m. Ey! M ap rele 911 pou ou wi baz. 911? Pou jan ti kè m bat fò pou. Ey! Demaske, demaske bò kote m nan gad ou kaka. Pa fè sa, tande m, men fò tande m tou. Men fò tande, men fò tande m tou, tande m. Demaske devan m nan. Ou te kri kè m. Yo pou nan nèg wi. Kòm pa nan nèg la. Bon m gen mari m marye. Ou marye wi? Ou met kikit. Kòm mari kikit la. My God. Ou met kikit ou la. Lè ou met kikit. Vin wè mwen. Lè mwen ti kit la. Talè, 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 talè. Nèg la menm wè. M deja nan pwoblèm mwen la, pa vin fè bagay teyat ou ansanm avè m la. Pa vin bagay teyat non. Mwen menm la. Ti fanmi m ap fè la. Bò isi a w abite? Ya. Bò isi a mwen di. Ak kiyès w ap viv? W ap viv avèk fanmi w oubyen mennaj ou? Ki mennaj sa? Ou pa gen madanm? Ou poko gen mennaj? M pa gen madanm. M pa gen mennaj tou. M pa. Ou poko pèdi ditou? Oh. Fil ou yo kase? M te gen ex. M gen ex. M pa gen afè mennaj. Mennaj isi se pwoblèm. E bon mennaj m bezwen la paske m te gen yon mari, l ap pede ban m pwoblèm, pede fè gwo jalouzi, m ap met misye atè. Ou bezwen mennaj wi? Wi. Gèt, si m te konn kote y ap bay yo m t al ede w chache. E si m di w m bezwen? Mwen bezwen wi. Wi. Ou di mari w la. M ap ba w tout sa w bezwen. Depi w renmen ansanm avè m la, w p ap gen okenn pwoblèm non. Menm travay ou pa bezwen al travay non. Tout sa w gen bezwen, menm fanmi m ka okipe wi. Ou menm nan? Oh, gade m sou aparans. Kisa w posede? Fò tande kri kè m, fò tande kè m k ap dechire pou. Fout mwen rasis yon kalòt wi menn. Tande m. Bèl papi tande m. Ki kaka bèl papi. Mwen wè w sou Facebook lontan m ap gade w. Se crush mwen ye. Pa wè m ankò. Pa wè w. Ki kaka. Oh Bondye, ou fè krèk mwen fè m mal. Hey! E pa espedisyon mache tout lè. M kwè sa midi yo konn voye espedisyon sou. Mèd. M kwè sa midi yo konn voye espedisyon sou moun. Fò kite m pale avè w non. Sa w pral di avè m zanmi? Sa w ye menm? On baka, on zonbi oubyen on espedisyon? Ou gen kè, ou gen kè, ou kite m ap kriye devan w la? An panse lapli, an kriye ap kriye la, an panse lapli k ap tonbe. Ou gen kè ou kite moun ap vèse dè lam sou kont ou, bèl, bèl cheve, bèl. Yo voye espedisyon tout lè kounya. Kisa? Gade m sou aparans. Kot jan w ap gade la, m gen gwo biznis. Menm lè se avèk mari m m te fè l. Men tout la biznis la e pou mwen l ye. M gen restoran, m vann krèm grimèl. Talè, rete sou restoran, gen restoran. Wi, restoran. Se ou menm ka fè manje kwit? Ou menm la. Gen moun k ap travay avè m, se sa k fè m di w, tankou la si w p ap travay la, mwen menm m ka ba w djòb, tankou la e pa tankou w pral travay, tankou nan restoran, bagay non. Kòmsi m ap mete m anndan, nan restoran menm. Wi, ou ka, wi, veye, ou ka akeyi moun yo pou mwen. Nan, si m mennaj ou menm, e se pa nèt e mwen k ap sèvi moun, e mwen k ap bay moun lòd, e mwen k pou. Ou pa vle, ou ap gade m sou aparans, ou panse m pa posede anyen. Bon, la, m pa di sa non, men. Oh, ou gentan di se fò m ta gon prèv, fò m ta gon prèv, men avan. Ban m montre w, ban m montre w foto, ban m montre w foto restoran m nan. Ban m montre w. Ou gen restoran oubyen restoran? Ban m montre w foto restoran an. Men ni wè, w ap gade la, wè li. Wè mwen menm ki ladan l? Wè, wè mwen menm ki ladan l? Nan gèt, m wè l. Wè se manti. M vann krèm, grimèl. Tankou la bagay la, wè tankou la ti koulè la m ka chanje w. Non, m ap kite l konsa. M ap kite l konsa. Men pou restoran, m ap ede w avè l. Ah, men se pou mwen men lajounen yo konn voye espedisyon a midi, i 5 è aprè midi, espedisyon sa konn soti kote l soti. M pa di w se sou Facebook mwen konn wè w. M pa di w sa. Ok, ok, m pa gen pwoblèm non, menm si, ok, ann di se yon fanatik bon tèm, fè pa yo twò sou moun, men nou pa dwa poze. Kòm yon fanatik, cheri, se renmen m renmen w, doudou. Boubou se renmen, se renmen m renmen w ki fè w ka wè m. Hey! Ban m di w yon bagay, ou poko konnen m non baz. Tonnè boule m ou poko konnen m. Ebyen cheri. Tonnè kraz, wè. Èske w ap tande m? Tande sa m pral di w la byen. Zanmi pa anvi tande w demaske w la menm. Ouvri zòrèy ou jan w wè m ouvri koko m nan la. Ou konn sa k bèl la, e paske w konn se ameriken w ye, isi a yo pa ka renmen. Cheri tande m boubou wè. M vini saj avè w. W ap fè kaka. Sèl si pa ta gen fò vle ta vle pou m pa kouche w. Mwen k di w sa. Mwen gwo manman ansyen bouzen rasin sou wòch gwo devan. Sèl si pa ta gen fò vle ta vle pou w pa ta kouche m. A men se yon kabann. M pa voye di w. Nan bouch ou m di w sa. E nan restoran m ap pote. Gen shop tou. M ap pote. Ou ka ba bèl ti rad pou retire sa yo sou ou. Non m renmen gwo rad. E sa yo mwen. Non, non. M renmen, m renmen, m renmen lè m met yon rad sou mwen tankou m pot yon kanson la, m santi m pot yon pantalon, wè. Ebyen ok, ok, ok. M santi m pot yon pantalon. W ap jwenn pi bèl toujou, w ap jwenn pi bèl toujou nan shop la. Ya. Sa w panse? Bon, mwen. A kiyès ou di w ap viv? A kiyès w ap viv? A kiyès w ap viv? A grann mwen m ap viv wi, men fò m ta prezante w grann mwen. M pa gen pwoblèm, m pral lakay ou avan. Prezante m grann ou. Èske l pa pès? Non, grann mwen bon moun. Depi m pot ba li, l pran. Depi pot ba li, l pran? A di nenpòt fanm ou jwenn nan lari a lè w pote l ba li, l ap pran la? Non, depi m di l kòmsi men moun mennaj mwen ye. Konbyen fanm ou gentan pote lakay ou la? Sèl ou menm m ap pote. Sèl. Ou pote di gen ex? Ex la, e pa mwen ki te pote l, e li ki te vini. Wi. Men konsa m ap chaje. Men ann ale non, m al prezante w grann. An prale kounya? Oh, e kou cheve a cho l bat wi. Ay fout. Ou wè, ou wè pwent tete sa? Chak maten m pral moute Sent Solèy li pou ou. Kote l soti? Ah mesye ayisyen malfèktè vre a 6 è 6 è apremidi pou yap voye espedisyon nan mouda moun sa son ranvwa yo voye nan mouda mwen tonnè boulem wap jwenn mwen non oh a 6 è pou nap voye espedisyon ayisyen pa moun mesye. Depi l cho, depi l cho l kwit wi. A vle di ou kite mennaj mwen la? Wi. Èske w sou? Ok. Wi. Ou ka fè bagay. Men m twouve w fasil. Èske w ka fè bagay? Tout bagay, bon m gen pitit. Ou gen pitit? Wi, ann ale. Kòm m gen restoran, m reziye. Ah, wè se pou restoran w avè m? Non. Bon di bon m gen restoran reziye pou restoran w avè m. Se pou restoran pou m mèt retounen kote w te ye a. Kiyès? Ou wè m, ou wè m, ou wè m sanble yon moun ki grangou? Bon, ok, ann ale. Ann al mennen kaz nou. Ale bouda w. Pa kòmanse voye bouda m non. Bon maten sa. La femme d'abord. Grann m ap kontan wè w wi. Men vre m ap kontan wè l. Ou konnen l pa abitid e lakay ou? M pa konnen. Bon non ou konnen. Jan w ap file la, ou mèt fè la. Jan m wè w ap file antre la. Grann! Grann mwen! Men menaj, men, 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 men la menaj. Pou mwen. Men menaj mwen. Nouvo menaj mwen. Bonswa. Men grann mwen. Ou wè yon bèl, ou wè yon ti grann wi, li sanble avè w tou. Wi, tèt koupe, tèt koupe. Mennaj ou? Wi grann. Dodo, kote w pral a pitit moun yo? Kòman pitit moun yo? Bondye mennaj ou ap di pitit moun yo. E pa yon timoun non. Ou pa tande yo di moun isi depi ou gen 18 ou pa ka pran timoun. Yon timoun 5 an mwen ou pa ka pran timoun 5 an Dodo? Mwen te di m gen 5 an. E pou timoun grann ou m analize l deja, m gad nan bouch li, li gen tout dan wi. Ou pran ti sandal nan bèt se a timoun ki fèk fèt. Paske li pa gwo fanm menm jan avèk Lovely men kòmsi son. Ki Lovely? Hum? Kiyès ki Lovely an? Sè nou. Kòman sè nou an? Pa touche m, pa touche m! Pa touche m! Chita, pa touche m! Grann mwen, mwen, e grann mwen k kanpe sou enbesil, m wè m wè yo pote yon relasyon ba ou wap fè stil. Kòman pote relasyon ban m ap fè stil la? Ou pa ka fè stil vre l Bondye mennaj li. Kòman m pa ka fè stil la menm? Se yon moun, se yon dam ki la, li marye, li, kounya la li, li, li gen rela, li kita relasyon l. Ki nasyon ki bay moun kout sa yo? Ki peyi? Nasyon lan. Ki peyi ki bay moun kout sa yo? Bon m ap pale menm lang ansanm avè w ap mande ki nasyon. Eskize m. Kote w soti cheri? Moun Fondèblan? Li gen, li gen, li gen, li gen, kote w li la, li gen restoran, li gen biznis. Ah, pa pale fò. Hein? Nou pa poze w chita la. Kòman ye chouchou ou byen? Ou byen chouchou? M byen kontan wè w. M pa di grann m ap apresye w. M byen kontan wè w chouchou. Ou bèl, ou bèl anpil. Bizou. Wè, li gentan, li gentan. Mwen pa sitirèz non. Non, li gentan di m, li gentan, li gentan di m konsa la m pa nan travay a moun. Ou wè, ou te gentan. Oh, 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 bon. Ou wè m. Ou wè, ou sa w bezwen wi. Ya, li gen biznis li. Menm ou menm grann bal fò jèn. Bal fò bèl dam. Oh, wi. Wi. Akò la. Wi. Chouchou, se sa m ap chache wi. Wi. Èske entèl kapab? Non. Entèl pa ka fè ti travay entèl. Non, ti fi. Ex mwen, ex mwen. Yon ex li te genyen wi. Li te avè l lontan. Ex mwen love. Li pa avè l ankò. Non monchè. Non, li ka rete la, m pa t ap kase figi l, m konn kase figi l. Non, m pa ta swete lè m nan lari moun ap vin twaze m. Non, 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 non. Twaze, bon se moun lajan w ye. E, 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 e ou l ye, e ou l ap toujou ye, e se ou grann mwen vote. Yes. Ya. E m siyen dèyè l. Yes, grann. Ya, li di, li, Gentan nan fanmi an, wi. Ah. Gentan nan fanmi an. M rete, m rete, e, tout matant mwen. Tonton m oubyen matant m pou m prezante w pou bagay pase. Non depi grann dakò. Lòt yo, lòt yo mèt pa dakò. Depi depi gentan dakò tou, lòt moun yo pa. Grann mwen pa anyen. Kòman m pa anyen an? E matant mwen ki sou moun. Non, ou menm ou konnen kòmsi ou plis konprann mwen men tonton m oubyen matant mwen m pa konnen se. Li toujou kòmsi. E pa kesyon plis konprann. Bon, m gentan fè chwa deja. Sa m di se sa pa mwen k ap okipe w. Wi, men kanmenm. E avè m, e avè l m ap viv. Wi. E avèk. E mennaj. Wi. Antre non baby, kilè sa? Kòman, montre ou pa moun mwen Oh, Chouchou, m ap vin ouvri pou ou gentan antre. Eskize m wi chouchou. Non, di m ouvri. Wi. Ou. Bonswa. Bonswa, pitit mwen. Kòman w ye, man? Nou la, cheri, toujou bèl. Chita la? Wi, frè m. Ki timoun sa? Kòman w ye, cheri? Ki timoun sa? Nou gen vizit? Wi, yon. On timoun, wi. Se pa timoun, non. Ki timoun sa? Mennaj Dodo. Kòman mennaj Dodo a? Sa sa vle di mennaj Dodo? Ou pa chita pitit mwen? Non manman, ou pa ka mande m si m ap chita, ou ap di mennaj Dodo, ou pa mennaj Dodo a. Sa se. Kot moun ki mennaj Dodo a? Ou pa chita lò. E ou menm, sa w ye pou Dodo? Mwen se mennaj Dodo, m gen 5 an a Dodo. E ou k Lovely a? Yes, se mwen ki Lovely a. E ou menm ki fè 5 an fè manje pe sèch la? Yes, m fè 5 an 6 mwa ap okipe Dodo Ayiti. E nou gen lajan. Nou gen Silans, silans, m pa vle. Jan Dodo ka okipe gason. M pa vle fanm nan fè diskisyon mwen. Ok, Dodo, ann ale cheri. Ann ale ki bò? Kòman ann ale ki bò a? Ou gen kòb? Se 5 an wi m gen ansanm avèk Dodo. Paske m dechire w la tande. M dechire w la tande. M ka dechire w la tande. Dodo fi sou mwen la. Dodo fi sou mwen la. Love, pa joure m, cheri, pa joure m tou, love. Dodo, mete ti bagay sa anfas wi. Timoun sa. Chouchou. Ou sitirèz, talè ou ka pral di konsa ke se ex Dodo l ye. Vini. Ou sitirèz. E ou menm menm. Dodo. E ou menm menm. Se konsa nou te ye. M te gentan konnen se konsa nou te ye. Apa se Dodo. Apa se Dodo. M ap bat ou, m ap bat fanm nan Dodo. M ap bat ou, m ap bat fanm nan. M ap bat ou. Ou pa fout ka batay menm. M ap kòmanse dechire la. Vini pou m manje. Depi nan syèl la. Kite vini pou m manje. Ok. Voye, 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 voye l ale. Voye l ale, voye l ale. Wè nan ki sa w lage m. Wè nan ki sa w lage m, Dodo. Wè nan ki nan bal jis la. Mete w deyò, mete w deyò, ale. Ale, mete w deyò. Mete w deyò. W ap peye m sa. W ap peye m sa. Men mwen ale, w ap peye m sa. W ap peye m sa. Lage m, lage m, lage m. Dodo, w ap peye m sa. Manman, ou sitirè. Ou sitirè. Ale, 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 ale. Ou ka prèt nan kay la, sa gen la. Ou ka pa rantre anba vach sa. Bon grann, bon e pa ete pou nou te ye grann, e pa te di ex Dodo te ye. M pa vle pou l fè m mechanste. Li epi li wè l ki sòti pou l antre anba vach la. An a kraze m. Yo t ap bat ou tankou tanbou lwa. Èske yo ka goumen ak fi sa mezanmi? Kiyès ou t ap bat la mwen menm? Yo t ap bat ou tankou tanbou lwa. Fè fi sa manje. Ou konnen pou m ye. M lòk li. Ou konnen pou m ye chouchou. Li gen anpil dwa konn fè lè li k antre la konsa. Kòman fè gen kle? M ta pral ouvè pou li, pòt la te tou lòk. Lè Dodo t ap rantre gen lè avè w la pa t fèmen l. Ou konprann? Men, m gentan. Gade, m t ap fè, gade anpil Ann peze san, ann peze san. Fòs mwen pa sou mwen, m pral benyen, w a mennen nou al manje nan restoran paske fòs mwen pa la. Ok. M sot redi ou pa pral manje? Wi. Tansyon m ap moute. Tann gade nou pral prepare nou. Fè vit wi paske m pa ka chita anpil non. Ya, m ap jere sa. M al benyen, m al met rad. Ok. M ka ale so. Grann nan sa bon gwo sitirèz wi. Oh, lè tifi a vini li di yon lòt bagay. Men kounya li di wi e ex la. E lè tifi a te la, bagay la di tifi a poze. E pou tifi a li te kanpe vre. Grann nan gwo sitirèz wi, antouka. Li fè yon gwo bagay li mete l deyò. Pouki ou pran kè m ou chifonnen l pase latè. Relasyon sa met nan bouch mwen yon vye gou anmè. Lanmou sa fè m pase plizyè moman sur latè. Jan m te kwè nan ou fè m pè kounya se chak jou nou nan gè. M vin wè nan relasyon sa m pa gen pyès enterè. M vin regrèt paske se avè w mwen t al annafè. M santi tèt mwen vle pati kite kò m vin blèm. Jan m te kwè nan ou fè m. Ay, jan m wè fredi sa ye la, si m pa pran 2 kout kleren, krèk mwen ka fè glas. Oh mon Dieu, ki moun sa? Ah. Oh, apa se ou? Tonton, kòman w ye la? Kòman tonton an? Mwen rayi lè w vin lò fè m sa. Ah, vini matant, vini. Vini, vini. Mete w alèz. Mèsi. Apa w ale? Kote limena sa pral la? Ah, m ok. E kòman w ye menm? Sa pa mwen. Ou pa manke pa bèl manman. Mèsi. Pale avè m non, sa w genyen? M wè vizaj ou tris. Wi. Sa w wè a se sa. Sa k ap pase a pa zye w wouj? M pa manje, m pa bwè Joana. Ou pa manje, ou pa bwè? Ou vle m al fè yon ti bagay pou ou? Non. M pa vle. Sa w gen konsa cheri? Sa w gen konsa? Pale avè m. Pitit gason nou an k ap ban m pwoblèm. Ki la ti pitit gason? Avèk tout manman l. Dodo. Wi. Se Dodo arive ap bay fanm pwoblèm. Avèk tout grann li. Manman m. Shit. Jimmy pa janm pa bezwen m men. Nèg sa toujou gon dyalòg pou vin bay men. Bay yon byè la non, pandan l vin la l ap byen bon mwen. M tou fèmen sa la frenk. Oh! Toujou an reta ou menm. Monchè. Sa k ap bay? Ou gen rezon. M pa menm bezwen pran pil tan pou m di w sa m ap di w la, ou gen rezon. Men rezon m di w genyen an, rezon m di w genyen an, m pa di w yon rezon papa pou w al kraze brize non. Kòman? M just di w, ou gen rezon. Alèz pa fasil. Monchè, e, madanm ou, genlè gon lòt nèg vre. Ou pa bezwen di m anyen. Tout sa w di m de manman m se verite. M konn Ou imajine w, manman Dodo mande m pou m achte yon bagay pote pou li. M achte bagay lan m pote l pou li, lè m rive lòt bò a, m jwenn Dodo lòt bò a avèk yon ti, yon timoun. Yon timoun? Talè, manman m adopte lòt timoun ankò oubyen? M panse se kèk timoun ki vin fè ti tan, ou konnen bagay yo deja. M tande se mennaj Dodo. Mennaj hehehehe Kounye a Dodo ap gen 2 fanm Dodo k fenk vin nan Amerika. Se wè pou ta wè timoun sa Dodo mete devan m lan. Ti yonyon di m, ti timoun piti. Imajine w gen 5 an avèk Dodo, 5 an. Ou pa bezwen di m cheri, m te sa te rive m, m te kon vye vagabon. M gen 5 an avèk Dodo. M te kon vagabon ki t ap manje m tou konsa pitit. 6 mwa, antre 6 mwa, Dodo ap dòmi leve lakay mwen, mwen kap fè tout bagay pou Dodo, ba Dodo manje, tout isi a la, nan 5 an, m toujou still ap okipe Dodo. Podyab. Lapèn yon fanm se pou tout fanm. Lapèn yon fanm se pou tout fanm cheri, m konprann sa w ap di a. Pa, oh, a pa dlo ap koule nan je w cheri, a pa dlo ap koule nan je w. Non, Dodo vrèman fè m mal. Oh, pa kriye, vin jwenn mwen. Pa kriye. Sa w tande a tou, m ka ba w anpil love ak afeksyon tou. Pa fè sa. Non, m konnen M ka ba w love ak afeksyon tou, cheri, fò w konprann mwen tou. Ou konnen Dodo m renmen deja. M konnen. Pale avè l pou mwen non, silvouplè. Ou vle m pale ak Dodo pou ou? Wi. E si Dodo pa deside chanje davi, sa n ap fè? E? Paske jan m wè moun sa yo ye nan pak la la, sa se de moun ki. Ban m montre w foto konnen mwen menm se yon nèg ki mache a prèv. E? Ah ah! Oh! Manzè mouri. Non monchè, non monchè, e pa sa m di w. E pa sa m di w monchè. Ah, oh, e pa ka tout bagay se zam monchè men. Ah, m pa renmen sa monchè. Ou gen kontwòl, ou gen kontwòl, ou gen kontwòl misye? Monchè, èske m gen kontwòl misye? Non, m pa vre, men m ka chache kontwòl li pou ou. Ou si? M ka chache kontwòl li pou ou. Jimmy, ou pa konn tout alèz mwen ye nan manzè l ye? Ya, pale avè l. Pale a manzè. Pou misye vin blo alèz mwen la? Non, misye k pou mouri, Jimmy. Misye day. Misye day. Oh, m ap voye baz machete pote misye ban mwen. Misye day, misye day, Jimmy. Alèz pa fasil. Jimmy, ou konnen tout alèz mwen ye nan manzè l ye. Jimmy, jodi a menm, misye sipoze nan baz mwen pou m ap jije l jan m vle l la. Jan m vle l la. E se si devan manzè. Oh, li pap bon. Non, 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 non. Li pap bon. Non, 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 non. Madanm ou pral panse se yon kriminèl ou ye monchè. Oh! Pale a Dodo pou mwen, paske m renmen l anpil. Ou konnen m gen tout tan sa ansanm avè l, m pa vle kite l ale konsa jis pou ti choukout bagay sa m t ap gade a la. E pa fòt Dodo non. Sa m ta fè la Bondye? Dodo son timoun gate Dodo ye Dodo gate depil piti Dodo gate ebyen kote vye Dodo a ki te fè w kriye la mete fann sou w ma chère se pou leve pou bay bouda w 2 tap humm 2 tap chérie ou son bèl fanm ki plen avni ou ka jwenn nenpòt gade m gade kote map dòmi ou pap pa jwenn yon vye vagabon ranmase w chérie Dodo a 2 fo mouda l si m pa voye yon 200 dola Dodo pa jwenn kòb. Li pa fasil, m gentan envesti nan Dodo. 5 ans deja Dodo ta sipoze gentan ap mande maryaj kounya. Chérie, ann di w bagay boubou, m ka envesti nan ou tou chérie. M genlè prale. Oh mon Dieu. Deja, ou apèn ou vini chérie ou prale. Non ebyen m mande w pou pale avèk Dodo pou mwen men e pa sa ki enterese w, imajine w wap pale lòt bagay. M pa, men chérie, ou pale de envestisman chouchou, m ka envesti nan ou tou. Gade kote m ap dòmi. Men. Ah, lan ka sa men sanble mwen k genlè fè erè. Non. E ou k pi bon zanmi m nan paske se ou menm ki ban m kontwòl alèz mwen. Non, e pa sa. M pa di w sa pou w t al touye l menn. Non, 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 non. Ou ka toujou chache yon antant ou di nèg la se madanm ou. Ou mèt rilaks, ou mèt rilaks. Non, touye a pa ladan l. Pa enkyete w, ou pa ni koulèv, ou pa anyen. E misye k chache l. E pa mwen k ap chache kontwòl li ba ou, talè m pa chache kontwòl li ba ou ankò. Ou konnen mwen menm m pa ka pale anpil. Bon ben sa, ou pa ka ap touye nèg la menn, li pa fè sans. Ou pa ka pale anpil. M ap chache, m ap pale a misye. M ap ba w randevou menn, m ap di w men kijan m ap fè w kwaze a misye. E m ap la, e fò m la. Èske w patnè m? Ah pa fè m sa, e fò m la, fò m la. Èske w patnè m? Si m pa t patnè w, Se yon kesyon. Èske m pa, e si m pa t patnè w, èske m t ap fè sa avè w? Èske w pa konnen tout alèz mwen ye nan manzè l ye? Wi, m konnen men nèg la, ou konprann, ti vakabon k ap bay dezòd menn. Pale a misye, tape l men, tire a pa ladan. Oh! Ok, wi, jere sa la menm. M ap tape l. Misye mouri, Jimmy. M ap tape l, m ap tape l. Jimmy, misye mouri. M ap tape l. Konprann, men tire a la. Jimmy, misye mouri. M ap tape l pou ou. Misye mouri, misye mouri. Tire l nan tèt la. Misye mouri, misye mouri. Li pa bèl. Tande, m ap nan polo chicken nan. Nan fò konnen. Trennen misye nan polo chicken nan. Nan fò konnen, gason. E granmoun sou. Oh! Misye mouri. M konprann men tanpri pale avèk Dodo pou mwen m prale. Ou konnen ou ka li ka tande w, kilè sa Dodo te la? Kilè sa Dodo te la wi? Men manman li, men manman l son sitirèz li ye. Si manman l pa t sitirèz li pa t ap dakò sou sa anndan kay la. Pa pale m de granmoun sa, pa pale m de granmoun sa, m menm tande l nan non m kounya. Bagay la tèlman bon mon tèt fè mal, m pa manje, m pa bwè. M konprann ou cheri, m konprann ou. Sa se maladi damou, maladi foli, m konprann li. Tanpri pale avè l pou mwen, m p ap rete, m pa santi m byen. Ou prale cheri? M prale. Pa wap kriye doudou, pa kriye boubou, oh mon Dieu, wouch, kilòt mwen ap tonbe sou mwen. Pa kriye, pa fè sa, pa kriye non doudou, pa kriye boubou. Pitit ou pral kondwi pitit ou pa kriye non. Dakò, mèsi. Ok cheri. Dakò doudou, pote w byen wi. Dakò, mèsi. Map pale avè l pou ou chouchou. Dakò, salye gran sè w la pou mwen tande. Dakò, map fè sa, mèsi. Dakò boubou. Misye mouri. Misye mouri. Oh. Jimmy! Ye! Ba l tèt. Ah, shit. Mwen k ap touye misye a menm menm. Dodo, Dodo pa t ka. Jan m renmen wè ti pitit sa. Dodo pa t ka kite l nèt. Mwen avè l ta nan ti fwote pwavon nou la. Oh mon Dieu! Nou t ap fwote pwavon nou nèt bò isi a la. Antouka kote vye Dodo? Vye Dodo zago riyèl, vye Dodo pye santi wi. Dodo gen 2 fanm k ap goumen pou li. Lavi p ap di w Amerika. M vin regrèt paske se avèw mwen t al annafè. M santi tèt mwen vle pati kite kò m vin blè. M janm te kwè nan ou fè m pè w kounya se chak jou nou nan gè. Lè yon moun kwè nan ou se pa tout bagay pou fè l. Èske se lanmou m gen pou ou ki fè w pran m pou yon vye kapèt? Yes, that's good. M ap mennen w nan jwèt wi. W ap mennen m fè jwèt? M pral mete ti bagay sou. Gen pou timoun tankou w, menm timoun tankou m. Gen pou timoun, gen pou granmoun. W ap moute pa timoun nan oubyen pa granmoun nan? Pa granmoun nan, granmoun mwen. Pa granmoun nan? LN Sound Studio. Pouki ou pran kè m ou chifonnen l pase latè. Relasyon sa met nan bouch mwen yon vye gou anmè. Lanmou sa fè m pase plizyè moman sou latè. Jan m te kwè nan ou fè m kwè kounya se chak jou nou nan gè. E konsa, e konsa moun viv a mennaj. Ou ka pouse, ou ka pouse kò w. Slow. Non, gèt. Pa pouse m fò non frè. Ou bon? Yeah. Ey, pa pouse m fò! Pa pouse m fò! Ann al chita lòt bò nou pale tande. Ba, sa e pou, sa e pou. Ay, mwen fè, mwen fè jounen an. Sòti sa yo enpòtan. Yeah. Yes, sòti sa yo enpòtan. Ah, sa nou pral nan restoran la, wi. Wi, fò n al manje. Yeah. Bon, pa pral fè sa la jounen jodi a, non? Ou pa fin apresye. Non, pa di sa, men oh, ah. Fò n al nan restoran nou de. Ok. Tèlman grann mwen bagay tou, wi. Oh man, se ti defo. Yeah. Wi, mwen p ap kache di w sa. E satisfaksyon m de de relasyon mwen menm ansanm avè w la, li sanse ok wi. Men, gon ti, gen moun ki pa satisfè. Tankou kiyès? Tankou e lè w pran kòmsi grann mwen. Grann ou pa menm, li pa, tankou la pa apresye m. Jan l montre m li apresye m nan. Li apresye w kòmsi li gen ti jès li pa jwenn tankou ou konnen grann mwen se moun kòmsi ki renmen kòmsi e kòmsi jès jès kòmsi ti kòmsi. Vin dwat ak kòmsi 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 vin dirèk ti jès kòman. Grann mwen kòmsi. Vin pran de ti moun piti. Non, W ap fè pwès? M fè ti fwaye tou, m met prestans sou mwen. Dayè m deja pa madanm mwen pa gou. Mwen menm omwen m pran pwa, m ap pran pwa pou li. Ya, grann mwen bezwen kòmsi ti jès sa yo wi, tankou fè ti jès, ba l ti kòb. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ya, detanzantan, kòmsi pou ta ba l. E pa kòmsi souvan, trè souvan, twò souvan non. Ou konprann? M pa te ka ba li trè souvan tou, m pa nan sòl ansanm avèk grann mwen. Se pa ti fredi, bon, talè, kòman w pa fredi sa menm granmoun? Oh, oh, ou pa wè m, e pa ti frèt, m frèt, m frèt. Se pa ti fredi chwèt non. Ebyen m ap di w pa konn peyi sa e konsa depi w pa rive nan mwa desanm e nan fredi nou ye. Bon jan mwen menm m son moun ki bagay yo rele soutyen an m pa tolere soutyen tete m frèt wi. Ou pa renmen soutyen sa w ye? Ou pa renmen soutyen? Kote sa w ap tranble la? On bout vyann wi sa e pa tete non. Si li pa tete manmi w a di m kisa l ye. Kòman? Lè m te fè w la konsa m te fè w? Manman m pa konn epi tou men se pa bagay sa m vin drese avè w la. Sa w vin drese avè m la menm? Manman, èske se fè ou fè sa? Kòman ou fè sitirèz konsa manman? Kòman m sitirèz? Sa m fè? Kòmsi ou aksepte Dodo ap fè bagay sa la? A Dodo fè? Se depi Ayiti wi. Dodo avèk tifi a. Tifi a, Lovely pran tout raje, tout vye wout Chili. Pi vin jwenn, pi vin jwenn Dodo la ou menm ou aksepte, ou aksepte dezòd sa ap fèt la pou Dodo ap pran lòt fanm soti dam nan la. Bon sa m konn nan afè Lovely a Dodo. Mami se ou ki sitirè l. Kòman m sitire Dodo a? Ok, si w pa t sitire Dodo, Dodo pa t ap ka mennen lòt fanm nan kay lan la. On ti bagay tou zwizwi pi m mennen la. Wi, vwala, se sa li ye wi. Men kòmsi fò ou ba l ti kòb, kòmsi yon fason kòmsi ou konprann. Ya, m panse. Si m ba l ki bon 500 dola, m panse l ap ban m yon bon ti tan repo. Oh, 500 dola w bay, si w lage 500 dola nan men grann mwen. Twò piti? L ape, twò piti, l ape retire Lovely menm, ba l tèt pou Lovely. Oh, lò kòm ye. Li retire moun sa sou wout nou. Non, Lovely pa, Lovely pa, Lovely pa nan afè. Ou pa bezwen bagay. Lovely, Lovely e konsa. Lovely, Lovely pa, Lovely pa nan kòmsi li swiv mwen ankò paske depi e konsa li ye. Depi li wè m kòmsi gen relasyon m la, l ap tou ban m vag. M ka sèmante. M ka sèmante afè Lovely. Enben, pandan ou te ansanm avè l, ou konn abitye nan relasyon avèk lòt moun deja? Non, men li konn, m konn kòmsi. Mwen. Hey! Sa w vin fè la? Matlòt sou mwen. Talè pa matlòt ki sou ou. Kiyès ki sou mwen la? Lovely. Ebyen sa Lovely ye mwen. M pa vin sou goumen. Sa w vin fè? Sa w vin fè? Mwen. Sa w vin fè la? Sa w vin fè? Kòman w fè konnen m la? M lokalize mari m. Kòman w lokalize l la? M lokalize li. Poukisa m gen telefòn, li gen telefòn? Kòman w ap lokalize m nan? M te gen FBI nan lavi m. M kite avè w. M kite avè w. M kite avè w w ap lokalize m toujou. Se pa toujou di. Tankou timoun apèn 1 an wi. Men y ap mare dodo on timoun. On timoun, on ti soulye bebe a bon pou li ou di m. Kouman m fè. Epi ou menm. Bon baba. Ou pale Epi ou menm, menm, tande, tande, tande. Epi menm ou menm ou dakò. Kòmsi ou gen pou wè se pa anyen pou lajan. Ou, antanke granmoun ou akrèk wi. Se pa akrèk chouchou, ban m di w byen. Ou pa konnen, sa m t ap di a, ban m di, ou pa konnen de pye, on pye, de pye kabrit pa bouyi? On pye kabrit, de pye kabrit pa bouyi. Se on pye, on pye kabrit ki bouyi. Men mwen timoun sa mennen la. Gade Dodo, gade w se on sèl bagay tou pou nou wè, de visye. Mwen a Dodo? Ou ak Dodo. Nou di w sèl pawòl. Ou pa wè se moun de k ret nan kay? E men kòman ou met nan kay la? E ou ak Dodo k ret nan kay? Manman, m voye kòb ba ou. Pitit ou, ki pitit ou pa voye lajan ba ou? Tout pitit w ap touye tout bagay sa yo la. E men sa m fè, pa voye al met Dodo lekòl pou m peye kay pou m rete, sa m te fè avè l? Ki koze sa? Ki koze sa? Bon, bon, mwen kounya menm, menm tande, dènye moun vini la, bouch Dodo chape l menm di moun an nèg bon. Granmoun ou ye wi, granmoun. Koute, ban m di w byen. Sa k enterese w nan nèg mwen menm? Sa k fè w mal? Se, epi, yo menm di m se yon jèn gason. Bon, ou menm ou chanje, ou chanje, ou chanje, ou chanje, Ou vin yon lòt moun, jan si m te fè l konsa, cheri, se pa. Mwen menm pou m pa pran. Manman, e ou menm k ap pran gason. Granmoun tande m, se pa menm bagay. M ka fè yon ti pale avèk li. Sa w pral di nou? Sa w pral di mennaj li? Sa w pral di avè mari w? Non, se pa mari w, se mennaj. E pa mari w, non, e mennaj ou, m kwè nou marye. Non, m pral divòse, m pral mari m. Mwen menm pa bezwen konn zen sa yo, silvouplè, ou ka ban m fè yon ti pale. Sa w pral di ansanm avè l? On minit. Sa w pral di avè l? Ok, sa w di la ou mèt di li la. Pale ansanm avèk li. Ant nou menm pa gen sekrè ankò, sa w ap di la ou mèt di li la. Wi, mwen ak mennaj. Mwen ak mennaj mwen pa gen sekrè. Epi kanpe la, kanpe poukisa w ap pwoche a? Lovely, pa touche m, pa touche m. Avanse la bebe, avanse la. Ou mèt pale. Cheri, ou serye avèk tout sa w fè yo? Kisa m fè? Mwen Lovely w ap fè bagay sa yo. Ou wè l ap nan griyen dan, ou wè l ap ri, w ap mande si l serye a. Aprè tout sakrifis m fè pou ou. Ki sakrifis ou fè pou li? Cheri, ou pa ka antre nan bagay mwen a mari m konsa. Ou bat la let sakrifis. Men m ta renmen konn ki sakrifis li fè, ki sakrifis li fè pou ou ke m poko fè pou ou. E 5 an wi m di w. 5 an. Ou raple w lè. Ok m pa vin fè zen avè w cheri, kite m pale ansanm avèk Dodo. Lajan m gentan depanse nan Dodo m pa kwè ou konn depanse non. Ou fin granmoun ou antre nan laj. Vin di m sa w ap di m, pote nan afè m. Pale sa w vin pale a. Ou pa ka, an reyalite, ou pa ka tolere sa la. Ti dam nan pase kont mizè l Ayiti ak Dodo. Se lakay, ou genlè pa sonje Dodo fè nenpòt 5 mwa lakay li Ayiti? Enben ok, mwen pa bezwen pale. Lè Dodo vini, m ap pale a Dodo, m ap konn sa n ap fè. Sispann joure. M ap pale a Dodo, ou konn sa m di Dodo se sa? Non, se pa joure. Fò w pafwa, lè w se granmoun, fò w gen larezon. M ap pale a Dodo, chouchou an byen pale, m ap pale a Dodo. Kounye a ou konn Dodo pa mal pou tande. Dodo ap tande mwen, m ap pale a Dodo. Non, se visye pa yo, si w pale avè l kanmenm, m panse l ta sipoze tande w. Ah men m pa konnen. Se w avè l ki nan konfyolo. Kote dlo a koule pi fre a? E w avè l ki nan konfyolo. Kote dlo a koule pi fre a? Ebyen, e w ap gate l. Gon chante konsa wi. Kote dlo a koule pi fre. M di w, kòm ou gon mòd, minwi inè di maten se mwen menm w ap rele. Lè gon bagay ki pase, m swete w pran kòz ou. Dodo pral travay chouchou, y ap pwouve Dodo nan travay. Dodo pral travay. M pa pran l ankò. Kòm ou genlè konnen. M pa pran l ankò papa. Fredi rive, se Dodo parese. Love li gentan jwenn travay pou Dodo. Dodo se manje l konnen wi. Chouchou Dodo gon kote l pral klak. Ou ko bay grann mwen kòb wap di ou depanse anpil kòb nan. Mwen menm. Kòb, atè bon dim si m bay grann ou 500 dola lap tiye l pou mwen, lap bay bal tèt pou mwen. Nap tiye m tou Dodo? Madanm ou? Mwen menm. Moun ki fè pil sakrifis pou ou yo? Valè baton m konnen m pran pou ou Dodo nan 5 ans sa? Ou sonje lè nou te fèk renmen valè baton m te konn pran pou ou? Ou sonje tout sakrifis m te konn fè pou ou? Pale pa manyen l, pale pa manyen l. E moral ou vin fè la? Mwen lap moral. Dodo, wè son dènye pale m vle fè avè w. An men fè dènye pale a, m ap tande w pou ka ale. Ya, aprè m prale. An men wi, men n ap tande w. Pa kite l pale, pa reponn li. Pale. Dodo, m vle w sonje tout sakrifis m fè pou ou yo. Valè baton m pran pou ou. M rete grangou pou ou. Depi moun fè sakrifis a moun. Dodo, m konn gen manje m rete grangou pou m ka ba ou manje. Lè nou te fèk renmen Dodo, ou pa sonje anyen ditou. Ou annik kontre ansanm avèk demwazèl lan. Ou annik kontre ansanm avèk timoun nan. M p ap menm di demwazèl, ou annik kontre ansanm avèk yon timoun nan yon lari. Paske m tande, m gentan enfòme de li tou. M tande l gen bagay, se paske l ka ba ou manje, li gen sesi, li gen sela ki fè w fè sa. Yeah, ou pa kapab ba li l. Ou pa kab ba li l. Lapè, pa byen ban mwen ankò. Pit m ap okipe l. M konnen, lè 4 mare 3, kite, fè Dodo fè 5 mare, fè Dodo fè 5 demare l pou ou. L ap fè l. Dodo pral tap lòt semèn nan chouchou pa byen pè. Nou genlè pa konn sa k rele Amerika janm konn Dodo parese se manje li pa parese chouchou. Li te fèk vini kounye a Dodo fè sa l kapab, kounye a Dodo pral pitit la te konn travay pou li, Dodo pral travay. M p ap janm rele nou ankò. Èske fanm sa Dodo, m tande yon 18 lit fanm. Èske nou konn fanmi fanm nan? Nou konn, nou konn, èske nou konn ras li? M pa bezwen konn ni ras li, ni pa ras li. Amerika moun fè tout vye zak. M wè nou bon ti moun. M pral pale Dodo wi. M pa konnen. Sa Dodo a di se sa k ap fèt. M pa konnen. M pral pale Dodo. Sa Dodo vle a se li l a chwazi. Epi m fini. Pa pale avè m ankò. Antouka, degaje w m di w. Degaje w paske ti dam nan ap pale avè m. Ti dam nan ap pale avè m, mwen, mwen, mwen menm, mwen menm antanke, kòm tout doulè yon fanm se pou tout fanm, doulè yon fanm se. Mwen menm ki pa genyen m te konn fè sakrifis pou ou. Èske moun nan pral rete grangou pou ou? Menm travay ou pral travay pou okipe nèg la? Kounye a ou wè kòman l ap blese m? Mete sou sa w fin fè m Dodo. Ou pa gen dwa blese l non, mwen avè l nou gen bon ti tan. Si m pa fanm kisa m ye? Kite m pale m lapè. Kòm m wè ti pitit la vin la, m wè li gen ti, li gen estoran, li gen ti biznis li, li gen bon ti bagay li, m ap, ou konprann? M pa di w kote dodo, kote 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 dodo pran biznis sa. Chouchou, m di w sa deja, mwen di w, de pye kabrit pa fri. Ras pa konn pèdi. Yon pye bèf, yon pye kabrit pa fri. Mwen m wè ti pitit sa gen ti enterè nan men, li kapab pi bay, antoulèka m ap tann Dodo vini, sa Dodo di a, la fèt. Mwen m pa ka fè anyen chouchou, antoulèka m vote ti pitit sa toujou, kòm m wè li gen yon ti bagay nan men l. Wè sa m di w, paske nan peyi Amerika pa dous. Leve w ale chouchou kit ban m lapè m, m gen frèt frèt mwen. Non, oh, m prale wi. Mwen t ale chouchou. Sèlman m di w lè 4 mare 3. M p ap rele w. Pa rele m. Ok, Bondye beni w. M gentan fè menm règ mwen m gen la. Ti tèmon. Bon, kounye a kote salopri sa sot la pa w règ sa. On règ m gen la se pa Kotex mwen. Ale, ale mwen sa m ban m lapè m mwen. Moun ap anmède m nan de pye bèf fri. Pa gen pwoblèm granmoun. De pye bèf pa fri. Kote m jwenn enterè m la m ap pran l. An fè m tenten konsa. Dodo chwazi, Dodo k ap okipe m, fò chache yon fanm ki ka ba li pou l ede grann li. Nou mèt di m visye, zafè m visye pou lavi. Enben, ok, ou retounen ansanm avè l? W ap still ansanm ak madanm ou? Hein? Enben, ok, babay. Nou mèt ale. Men telefòn ou. Men telefòn ou. Mèsi. Dakò. M ale. M ap pale avè w. W ap toujou pran kòl la nan men l? Kisa w pral di avè l ankò? Ou pral soti avè l ankò pou l ba w manje ankò? Pou m al pèdi w ankò? Ay. E li fòs, li t ap fòse m, li t ap fòse m kòmsi pou nou te ansanm avè l. Ok, Dodo, m konprann. Ou tounen avè l? Nou prale? Wi. Ebyen, ann ale. Ok. Ann ale cheri, ann ale. Ou te manke m wi. Ou menm tou. Alo kouzen. Kòman w ye la? Ban m di w, ban m di w, m pa nan pil dyalòg ansanm avè w. Wè, ban m di w, wè mari m nan, dosye mari m nan. Sonje sa m te di w mari m nan fè m? Mari m nan pa menas pou mwen ankò. Se yon lòt ti bouzen. M ap voye foto l ba ou. Se li menm ki anpeche yon relasyon m fèk fonde la, l anpeche relasyon m nan. M ap voye foto l ba ou, gade. Ba l tèt.